Moun, ban m esplike nou yon bagay. Ou te mèt pale. Gen moun ki pap di nou sa. Bon, e ou menm? Mwen menm m pa ka kache nou anyen la fanmi. Sa l ye la? Wout sa n ap gade la. E gade w gade. Sou ki chèn? Travè de rezo sosyo. Balade. La famille, je vous le garantis. E pa yon bagay ki fasil non. Sonje m te pale nou wi. Dès le début. Si yo te di m li konsa m pa t ap vini. Paske w konn poukisa? Poukisa? Ayisyen pa janm di nou kisa k gen nan wout la menn. Ou wè moun se moun yo ye brother. Yo pa janm di nou kisa k gen. E moun yo ye. E mwen k pou di moun bonjou pito. Ban m esplike nou yon bagay. Mwen gen lòt pawòl toujou. Lè w pran avyon. Sa se 1. De Ayiti. Sa fè 2. A Nikaragwa. Epi sa fè 3. Oubyen de Sendomeng a Nikaragwa. Sa fè 4. Ou fè 2 zèdtan nan avyon. Mwen frèskit. Premye parèt ou parèt Nikaragwa. Atik 1! Mizè a kòmanse la. Ki mizè w pase la? E de chantè pale. Paske la ou gentan wè 400 a 500 moun nan liy. Kèt. Di si w rive a 2 zè di maten, ou la pou 5 è di maten. Tann, tann, wo, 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 gen bagay m pa konprann la. Maestro, ban m esplike nou senp. Esplike, wi! M pa vle nou pran nan menm bagay m te pran. Sonje m te pale n. Tande byen la fanmi. Lè w fèk parèt Nikaragwa. E prudent en ce sens. Tout moun ap peye 10 dola nan liy, ou menm ou gen 160 dola pou bay. Nono gad on sezisman. La a pwoblèm ayisyen an gentan kòmanse. Nono nou mele. E tout moun se imigran. Ah, ou pa ta believe that? Pwoblèm nan gentan kòmanse la. Ou pa ta kwè sa. Lè w sot Nikaragwa, anndan èpòt la. Ou gen pou fè 7 èdtan ap kouri machin. Men Bondye fè isi pa gen raje. M sot Nikaragwa ale Honduras. Ooh, les paroles sont beaucoup. Lè m manti demanti m, maestro ou te la tou wi. M pa t nan peyi a non, men m pa konnen. Lè n fè 7 èdtan, ou fè 7 èdtan, ou tou fatige, ou rive Honduras. Lè w rive Honduras, gon ti moto k pral vin chache w. Li pral lage w yon kote pou al fè yon ti kat. Lè w rive nan ti kat la la, e la pwoblèm nan pral kòmanse. Poukisa? Paske ou pral wè la, gen plis ke 600 Ayisyen la nan liy. Mezanmi! La pa gen atis k ap jere la. Ou wè la, si w ap jere atis, ou kaka. Sa k pase? Premye bagay ou gen pou w fè zanmi m, met grenn nan mouda w ou pase nan liy nan. Dan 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 gen gen gen! O dyab, pou wè Stanley mesye. Sa fè mal! Pou wè Stanley mesye k ap goumen mesye pou l pase devan nan liy nan. Sa fè mal! Se pa Stanley mal ap pase non. Donk poukisa? Pase men menm foli zuzu m ap fè. Bon men menm sipèsta tout moun ap kenbe m nan liy. Wi papa. Sipèsta m ap fè foli zuzu. Ou tande? Frè Stanley kanpe an gwo ton, ti jos pa menm konn pou ki rezon m vin la. Se sa la reyalite. Fò m pase devan bagay sa yo men menm m pa konnen. Dezyèm reyalite. Stanley ap pouse moun, yo manke bat li tou. Kisa w kouri di moun yo sa menm? M ap ba yo reyalite a tou. Ou tande? Gen nèg, gen nèg, gen nèg ki manke bat li. Kiyès? Yon ekip nèg machan Desalin ki manke bat Stanley nan liy nan. M t ap kontan. Sa fè yon kout klòch. Ti John koupe sa pou mwen, tanpri gason.